Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt jodi a? Jan w konnen m toujou pale de Bitcoin. Jodi a se, m kwè sa se leson nimewo 7. Jodi a nou pral pale de plis de Bitcoin e kòman ke ou pran yon loan, ou di mwen ou te ka rele sa yon dèt sou Bitcoin. E m pral pale yon ti jan plis de kòman sa fonksyone, kòman ou kapab pran yon dèt e kòman sistèm Bitcoin nan fonksyone ki vrèman diferan de legacy system nan, jan e sistèm ke nou gen an Ayiti a fonksyone. Donk li vrèman diferan. Donk m bezwen plis fè yon ti pale de sa epi m jis fè bon yon seri de klarite. Donk sa ke m vle pale se Bitcoin. Ok. Donk sa sa vle di lò ke ou pran yon dèt an Bitcoin, oswa yon, yo rele sa loan, ou di mwen yon dèt, yon dèt, se yon kredi sou Bitcoin. An reyalite, se ke gen sa yo rele mikwokredi. Mikwokredi, sa vle di se yon, ou kapab pran yon ti kredi tou piti pou kapab, pa egzanp, si w bezwen fè yon biznis, ou bezwen fè yon, kreye yon ti antrepriz, oswa sa w vle fè a, gen dwa ale epi ou pran yon mikwokredi. Men, si jan sistèm Bitcoin nan fonksyone, li vrèman diferan de sistèm ke nou genyen deja, ansyen sistèm nan. Ansyen sistèm nan, se ke lè ke yon moun bezwen pran yon kredi, pa egzanp, fò moun nan, yo jis fè w konfyans. Pa egzanp, yo di ke ou bezwen yon kantite, ou bezwen yon kredi, epi yo di, ok, yo jis tcheke, yo gade pou wè si ke istwa lè w pran kredi, èske w peye back, e yo jis bezwen konnen èske ou gon bagay, pa egzanp, si w gon kay, oswa ou gen yon, m pa konnen si w gon machin, oswa yon bagay konsa, yo di, ok, w ap jis bay papye kay la, oswa papye tè a, oswa papye, kèlkeswa papye a, epi yo kenbe papye a. Donk, si w pa peye kredi a back, epi yo pran l. Donk, sa rele kredi kolateral. Sa vle di, yo gon kolateral, sa vle di sa ke loan, oswa kredi ou pran an, li back pa sa w genyen an. Pa egzanp, si w gon tè, si w pa peye, y ap pran tè a, si w pa peye, y ap pran sa w pran. E gen defwa tou, yo pa, gen de moun ki bay kredi, yo pa bezwen, ou pa bezwen gen anyen, gen de moun yo jis fè w konfyans, yo ba ou kòb la kredi, epi yo espere ke ou peye l back. Donk, men yo pa pran anyen nan men w. Men, pi souvan, yo jis mande pou gon tè oswa yon kay. Ok? Donk, sistèm Bitcoin nan, li vrèman diferan, se ke diferans ki genyen, se ke kèlkeswa moun nan, ou ka pran kredi sou li, paske li vrèman desantralize. Donk, ou pa bezwen al lakay yon moun, ou pa bezwen konnen moun nan, oswa al nan yon biwo pou pran kredi, ou ka chita ou nan 15 minit ou pran kredi, ou kòmanse biznis ou nan 15 minit. Pou kòman li fonksyone, se ke, paske li vrèman desantralize, se pa yon konpayi, se pa yon biwo li ye. Donk, se jis ou parèt ou vin avè, ou ale sou kont ou. Donk, m ap plis elabore de kont ke ou kapab bezwen, ou pral bezwen konnen sou ki platfòm ke ou ka sipoze ale, ou ka pran loan nan. Se ke lè ke ou ale, ou jis konekte, epi ou gen, men fò ou gen yon kantite de Bitcoin, oswa ou gen yon kantite de kripto monè, oswa kripto asset, ke ou genyen deja pou ka pran loan nan. Donk, li fonksyone menm, prèske menm jan lè ke ou pran yon kolateral, pa egzanp, si ou gen yon kay ou yon tè, yo bezwen papye a, men sou sistèm Bitcoin nan li menm, fò ou gen yon kantite de Bitcoin pou ka pran loan kolateral la. Ou wè sa m di w la? Donk, fò ou gen yon kantite de Bitcoin pou ka, oswa Ethereum, oswa yon kantite de asset pou ka pran yon loan kolateral. Pa egzanp, si w bezwen yon kantite de dola ameriken, donk si w gen, pa egzanp, si w gen Pa egzanp, si w gen 500 dola ameriken, si w gen 500 dola ameriken sou Bitcoin, ok? Pa egzanp, sou Bitcoin Term. Si w gen 500 dola ameriken sou Bitcoin Term, ou bezwen pran, pa egzanp, si w bezwen pran yon dèt de, pa egzanp, ou bezwen 100 dola, bezwen 100 dola an dèt sou an kolateral, pa egzanp, y ap kenbe 500 dola Bitcoin ou genyen an, epi y ap di w, ok, yo ba w 100 dola an ameriken. Donk, avantaj ke Bitcoin genyen li menm, li gen yon potansyèl pou l ka monte, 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 pou pri a monte. Sa vle di lè kòb ou sou Bitcoin, li gen potansyèl pou l ka monte yon fwa edmi, de fwa sou yon peryòd de tan. Men, li kapab desann tou. Men, se sa k fè yo bezwen apeprè 3, 3 a 4 fwa plis de kòb ke ou bezwen an, an tèm de Bitcoin. Sa m di w la, pa egzanp, si w gen 500 dola an tèm de Bitcoin, ou kapab pran yon loan apeprè 100 dola, oswa 150 dola sou dola ameriken. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke, men yo bezwen apeprè 2 a 3, 3 a 4 fwa plis de kòb ke ou bezwen an pou yo kenbe l an tèm de kolateral. Ou wè sa m di w la? Men sa vle di fò l, paske kòb Bitcoin nan vrèman volatil. Li vrèman monte, defwa li ka desann, ou wè sa, defwa li ka monte, desann de 80 pousan. Ou wè sa, sa ki vrèman, li vrèman riske. Riske, se sa k fè ke defwa lè kòb la desann vrèman ba, yo vle fè si ke ou pa vrèman pèdi kòb ou. Donk li vrèman riske. Donk se sa k fè defwa, omwen si w ap pran yon loan an kolateral, m ta swete omwen ou mete 4 a 5 fwa an plis de kòb ou. Pa egzanp, si w ta bezwen 100 dola, mete, si w gen 500 dola an tèm de Bitcoin, ou ka mete, ou ka pran 100 dola, oswa 50 dola an tèm de kolateral. Ou wè sa m di w la, men si w gen, men si w tankou la gen moun ki pran mwatye, li vrèman danje. Si w, pa egzanp, si w gen 500 dola an tèm de Bitcoin epi w al pran, w al pran 250 dola, ou pran mwatye an tèm de kolateral, li vrèman danje paske si pri Bitcoin nan desann de 50 pousan, pa egzanp, si pri Bitcoin desann 50 pousan, lè sa yo ka pran tout kòb ou. Yo ka pran tout kòb ou, ou pa gen okenn kòb ankò. Donk sa li vrèman danje. Donk, li vrèman danje pou konnen, li vrèman enpòtan pou ka konprann kòman sistèm nan fonksyone avan ke ou jis ou siyen, avan ke ou aksepte pou pran kòb la, paske li vrèman danje, ou gen dwa pèdi tout sa ou reyalize, ok? Donk, m te jis bezwen fè yon ti pale de sa. Epi, donk, m bezwen plis elabore an plis de kòman sa fonksyone. Men, sa ki enpòtan, sa ki vrèman enpòtan, ke m ta renmen ke nou note de sa, se akoz ke jan sistèm sa fonksyone a, li vrèman diferan de kòman lòt sistèm yo fonksyone. Sistèm sa li menm, li ede w ekonomize. Ok? Donk, lè ke ou, Bitcoin, jan nou konnen, se ke se yon sistèm ki ede w ekonomize enèji w. Pa egzanp, menm si se dlo w ap vann, menm si se w ap vann dlo, oswa, m pa konnen, menm si w ap kondi kamyonèt, ou se chofè, ou se pwofesè, kèlkeswa sa w ye a, lè w mete kòb ou sou Bitcoin, sa vle di, donk, enèji w, enèji ke ou depanse yo, swe ou swe, travay di yo, kòb sa rete, rete ekonomize. Ok, si w bezwen apre 5 an, 10 an, w ap jwenn li, w ap jwenn plis an tèm de dola ameriken. Ok, sa vle di kòb sa ekonomize vrèman. Donk, e defwa, ou gen dwa jwenn, tout depan de kòman ke enflasyon an monte. Pa egzanp, sa vle di Bitcoin, sa vle di, poukisa Bitcoin nan, an reyalite, lè m di w li ekonomize enèji w. Ou wè anpil moun ap travay an Ayiti, ok? Kisa k fè plis manifestasyon an Ayiti? Se akoz enflasyon. Lè gaz la monte, se enflasyon li ye. Lè moun pa ka manje, se enflasyon. Lè yon seri de bagay monte, se jis enflasyon. Se yon pwoblèm senp li ye. Tout manifestasyon, tout pwoblèm sa yo, se akoz de enflasyon. Donk, e pèsonn pa vrèman konprann pwoblèm nan. Ou wè sa m di w la? Pwoblèm nan se pa, se jis sistèm nan kraze. E se pa yon pwoblèm Ayiti sèlman. Se yon pwoblèm ameriken, yon pwoblèm kanadyen, yon pwoblèm ewopeyen, yon pwoblèm tout peyi nan mond la. Donk, e sa k fè Bitcoin egziste. Se pou l rezoud pwoblèm sa. Paske tout peyi nan mond lan ap jis print, ap jis enprime lajan, enprime lajan. Sa vle di, yo mete, yo gonfle, yo jis, ou wè lè moun ap elikoptè pran, lage lajan. Sa vle di yo pran, yo enprime, enprime, enprime kòb. Epi yo anvayi ekonomi an. Lè yo anvayi ekonomi an la kòb, sa vle di kòb ou menm ou te genyen, kòb ou a vin on fwa, de fwa plis mwens, de fwa mwens, sou yon peryòd de 5 a 6 mwa. Pa egzanp, lè m ap gade dola, goud ayisyen an, lè m gade pri a, pri a vin apeprè, goud ayisyen an vin de fwa mwens. Se yon ti peryòd. Se yon ti peryòd tou piti. Donk, pa rapò avèk dola ameriken an, se yon vrèman, yon vrèman ti peryòd, petèt 3 a 6 mwa. Goud ayisyen an vin devalye. Donk, lè w fè sa, lè w koz tout domaj sa yo sou yon popilasyon, kòman w ta espere ke moun yo ap kontan? Kòman w ta espere ke moun yo pa ka gen kawo an Ayiti? Donk, se pa fòt moun yo, se paske moun yo pa ka sipòte, moun yo pa ka sipòte ankò. E pwoblèm se ke solisyon an, se akoz se Bitcoin. Solisyon an se yon, m pa di se sèlman Bitcoin, men se yon sistèm ke w ka jump, ou ka antre nan sistèm nan kote ke yon moun pa ka vin antre vòlè lajan w. Ok, se sa k fè m bezwen, se sa k fè m pale plis de sa, m fè videyo sa yo pou nou ka konprann, sitou nouvèl jenerasyon an, nou menm ki jèn, swa ke swa laj ou ye, li enpòtan pou w ka konprann jan sa m ap pale w la. Se ke se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Se sa, se lavi nou. Sa vle di, èske w ap, sa m ap pale la, èske w ap ka kapab pou siviv pou pwochèn 5 a 6 mwa yo? Èske w ap ka achte yon sak diri nan mache a? Èske w ap ka ede fanmi w? Se de sa m ap pale la. Èske, kòman w ap ka rete pou siviv? Ou wè di, oh non, m ap travay, m pa menm jan avè moun k ap mande nan lari yo. Non. Ou sipoze wè tout moun tout. Se nou sipoze gon konsyans ki reflechi pou tout moun. Ede kòman nou ka ede tout moun. E pa sèlman fanmi nou Ayiti. Chak moun, pwoblèm ki vin genyen, pwoblèm ki genyen se ke kominote ayisyèn nan aletranje, se ke nou wè ti fanmi nou, nou wè ti, nou gen ti mantalite, ti piti, se jis de twa tren, de twa grenn moun nou ka ede sèlman. Poukisa nou pa wè pou nou ka ede plis moun? Poukisa nou pa wè pou nou ka ede popilasyon an jeneral? Si w ede popilasyon, si w, kèlkeswa sa w fè a, te mèt se yon gout, yon gout dlo nan oseyan an. Li enpòtan. Wè sa m di w la? Jis ti mantalite, oh, nou wè se jis ti fanmi, ti bagay, ok, antre yon grenn, de twa moun nan fanmi nou. Nou panse se sa k ap rezoud pwoblèm nan. Non! Ou pral mouri de twa, apre de twa zan ou pral mouri. Apre 5 an, 6 an ou pral mouri la. Ou pral mouri. Sa w panse w ap fè? Donk, lè w antre yon grenn moun, de twa moun, epi chak moun fè pou tèt yo. Chak moun fè pou tèt yo. Men pèsonn pa janm gen entansyon pou yo wè, ok, kòman pou yo ka ede de twa grenn moun. Pou yo, kòman pou yo wè pou yo ka ede, ok. Menm si ou ta di ou ta vle kòmanse yon biznis an Ayiti, ok. Sèl bagay se ke si w ap fè yon biznis an Ayiti, make, fè si ke ou pa kite sou goud ayisyen. Paske y ap vòlè l. Y ap vòlè, y ap vòlè kòb la, ok. Lè m di y ap vòlè l la, y ap vòlè an tèm de enflasyon. Ok, se sa k enflasyon, se jis vòlè lajan. Yo jis enprime plis kòb epi yo lage sou mache a, epi yo vòlè l. Ok, so, donk, jis edike tèt nou. E pa, sispann fokis twòp sou social media, medya sosyo. Edike tèt nou plis sou sa ki reyèl, sa ki vrèman, sa ki konte nan vi a. Ok? Twòp, Nou twò kwè ke blan siperyè ke nou. E nou twò kwè nan, nou gen twòp ti ide, ide nou twò fèmen. Kòmanse ouvè ide nou, kòmanse panse diferan. Donk, epi tou, pa panse ke se lòt bò dlo, se sa k ap fè ke tout bagay, se sa solisyon an ye. Nou panse, nou twò panse ke se lòt bò dlo ki gen lavi miyò, oswa se bagay. No! Lavi miyò se an Ayiti l ye. Donk, sa vle di, ou mèt di m sa w vle, donk ou p ap janm alèz aletranje. Ok? So, donk, m te bezwen plis fokis sou loan kolateral sou Bitcoin. An reyalite, sa l ye, ou jis gon seri, ou jis gon yon kantite Bitcoin an tèm de dola ameriken, ok? Si w gon, pa egzanp, si w gen 500 dola an tèm de Bitcoin, ou ka jis, ou ka jis pran kòb la an dola ameriken, an dola ameriken, epi ou depoze l sou platfòm ou ap itilize, m pa konnen se Aave, oswa Celsius, oswa BlockFi. Gen plizyè, gen pa egzanp, Abra, Abra, li vrèman sou, nan peyi emèjan yo, nan ti peyi yo. Donk, anpil platfòm konsa ou kapab itilize, ou ka pran yon loan an kolateral. Epi sa ki vrèman enpòtan, se ke kòb ou toujou an Bitcoin e ke ou ka toujou ekonomize kòb ou. Donk, m ap vini, m gen yon machin de Bitcoin ke m nan pwosès pou m achte kounye a la. Paske de sa, sa vrèman tèlman domine m. Donk m vle achte yon machin m kapab enstale an Ayiti pou moun kapab gen aksè a Bitcoin sou telefòn yo. Donk, si ou vrèman enterese, m pral bezwen moun ki pou ka ede m maintenir machin nan. Donk, m ap bezwen anpil sipò, anpil moun ki pou kapab fè piblisite, pou kapab edike plis moun de plis an plis, pou edike popilasyon an. Pou sa m di w la, donk, popilasyon an Ayiti, se apeprè 11 mil a 12, 11 milyon a 12 milyon moun, 11 milyon a 12 milyon moun. Donk, sa vle di, donk, si w bezwen edike moun, li pa vrèman, si w vrèman edike moun, moun yo, ou fè yo konprann sa vle di. Donk, se konsa m panse ke nou ka rezoud yon seri de pwoblèm. Se pa jis, ou konprann, donk, se edikasyon, epi konprann, e pase ide a yon lòt, e edike yon lòt, e donk, e pa pou di w ke m bezwen fè lajan avè machin nan, m jis bezwen, se jis tèlman sa domine m, m wè ke li pa, moralman, li se yon enperatif moral antanke Ayisyen. Ou wè sa m di w la? Se menm jan, jan m wè bagay yo, se kòmsi m wè tout moun sou, tout moun ap bwè kleren, epi m parèt nan fèt la, m wè tout moun sou. Epi m pa sou. E m pa pral bay kle a yon moun ki sou menm. Ou wè sa m di w la? M pa pral bay kle a yon moun ki sou epi jis pou l kondi machin nan epi m konnen m pral chita anndan machin nan. Lè m pa sou. Non. M ap pran kle a m kondi menn. M ap pran kle a m kondi epi pou m rive m depoze moun yo lakay epi yo dòmi. Epi, ou wè sa m di w la? W al bay kle a yon moun ki sou tou. L ap pran w, l ap lage w nan, l ap lage w nan barak. Epi lè w mouri, paske w te enbesil, ou bay kle a. Ok? Nou twò kwè ke gouvènman pral fè yon bagay pou nou. Non! Gouvènman p ap janm ede w. Ok? Nou panse ke se fòt kominote entènasyonal. Ok? Ok. Depi kilè n ap di sa? Kilè n ap di sa? Li lè li tan pou nou sispann kwè ke blan pi bon pase nou. Li lè li tan pou nou chanje mantalite nou. Jis, Ayiti se li, se li k ka ede nou. Ayiti se li k pou nou. Se li k pou nou. Donk, nou sipoze prezève Ayiti. Donk, jis kòmanse chanje ide nou, mantalite nou. Kòman ke nou ka pran pwòp endepandans nou, an tèm de endepandans endividyèl. Nou pa bezwen prezidan, nou pa bezwen gouvènman ki pou pran swen nou. Nou pa bezwen bagay sa yo, yo pa itil anyen vre. Ok, donk, se sa m te vle pale, donk, m espere ke videyo sa te ede nou konprann un peu de sa. M espere ap fè plis an plis de videyo sou dosye sa yo, tèm de Bitcoin. E n ap pale plis..